espere ke nou tout anfòm. Jodi a la m retounen pou m envite nou pou n al gade si bèl feyton ki pral soti sou chanèl Shelomi Production an, se Soufrans Move Fanmi. Se yon bèl feyton, se yon bèl feyton, ede nou, ede nou grandi, ede nou avanse. Pa bliye abòne, pa pase pou w gade epi pa abòne. Abòne, like epi kite yon kòmantè nan espas foul pou nou pa pran ratman. Feyton an ap disponib chak vandredi a 6 è PM. M swete nou tout al gade, pataje, ede m pataje pou n ka grandi ansanm. E pa bliye tou, Shelomi gen Facebook, yon kont Facebook ki rele Shelomi Production. Al follow m sou li. M ap travay pou nou pou m ban love la tou. M remèsye nou avans dèske nou pral gade. Nou prale pa pase pou pa abòne. Pase epi kite w abòne epi kite w kòmantè nan espas kòmantè a. Epi m renmen nou anpil sè ke n ap travay pou n ka sa w wè pral parèt la ann al swiv kijan bagay yo pral kòmanse. Ok. Bonswa. Kòman nou ye? Non, nou byen gras a Dye. Mwen m ap fè yon bagay mwen kontan nou depi kò nou. Kisa? Mwen nou chita pou kò nou pa Nou pa bezwen moun. Sa k fè sa? Nou pa moun avè nou. Wi, men si sa nou pa ta bezwen lòt moun pou n avè n akonpanye nou. Non, nou vle nou di nou pa bezwen moun avè nou. Nou atache a lòt moun. Ok, non, men si sa, e si m ta vle tankou m ta akonpanye nou? Non. Poukisa? Wi, sa ka rive nou demen, nou ka gon lòt, nou ka bezwen lòt grenn moun ansanm avè n. Non, mèsi, ou twò janti. Konsa menm, medam? Nou pa bezwen ki mal, non. Men, nou pa vle kite m chita menm kote ansanm avè n. Nou pa bezwen. Gade yon kote ou prale, ale. Non, mwen nou chita pou kò n ta renmen akonpanye nou. Pa fè travay ou non, e pa travay ou pral fè. Ok. Dòk la li pa ansanm avè nou. Ki mele m gen dòk? Ok. Kot dòk la? Sa m fè pou kot dòk la? Ou pran sa m met sou la. Ou pran sa pou dòk. Se moun la. Apa tout sa menm nou pa t dwe pale avè l konsa non. Kounye a si n gon maladi nan wout la nou. Si nou te gon maladi nan wout la e li menm ki te ka sove nou, nou pa t dwe fè sa non. Mwen te di sa tou. Ou menm ke m te pi mal men nou pa t dwe aji konsa. Men pa sèl mwen ki pale. Ok. Nou pa fè sa ankò. Ti, epi si m pral fè jan ba la, fò envite m. Men wi. Fè demach pou wè nou. Nou pa mache. Ah wi. Yo menm ou wè w ap fè bèl moun. Ki bò sa? Se ti flè bò tèt. E ou menm? Non! Pase m ap pase nan zòn nan. Ou pa ka fon ti chita avè nou? Non, joko, ban m fon ti chita. Gade sa, w al lekòl? Wi. Apre sa, w anfòm? Kòman manman ye? Li anfòm. Ki mirak nou kontre avè w la? E nou pou m ta di sa. Chita, chita. Bon, an pasan, non pa m se Chelo. E ou menm? Non pa m se Jèdrin. Jèdrin. Kèl bèl timoun. Kèl bèl. Oh, m si tèlman alè avè w. Oh shit. Oh, m pa wè kijan m te ka repete sa ankò. Se tèlman bèl. Se vre? Sa k fè w bèl konsa? Ki kote ou pral la? M ka akonpanye w? Ou ka akonpanye m. Sa k fè sa? Non. Ka gen ti plezi. Kèl bèl flè ke m ta wè jodi a, wè sèl wè m wè la apremidi a. M si tèlman kè m si tèlman kontan, m pa wè kijan m ta esplike sa. Kòman fè nou menm gason nou gen pawòl konsa pou fi? Non, cheri, e pa pawòl. Cheri, e pa pawòl. Wè mwen menm, e toujou fasil. Wè, depi m wè yon fi, e pa tout fi. Ou konprann? E m pa bat pou tout fi, sa ke m wè yon fi, sa ke m renmen. M tou di sa, m pa bezwen nan kache, sa ke m di sa, sa k verite. Alò, a laj ou rive la, vle di poko janm fè renmen? A, cheri, m pa ka di m pa fè renmen. Si m di m pa fè renmen, se ke m ap ba w manti. M pa vle ba w manti, sè ke m ap pale sa. Erè a ka pa sot nan mwen. E tonton, depi yon moun tande erè la konsa, e sè ke ou pa di e gason pa bon, e gason gen pwoblèm nan li menm. Men se pa plis sa pa sa. Sa k pase? Ou p ap ka pataje nimewo avè m menm? Byen domaj mwen m pa avèk menm anyen sou mwen pou ta di m gen telefòn pou ta ba w. Se ke ou ka pa gen lakay. M pa menm gen lakay. Sa vle di si m ta di w m gen lakay, se yon pwoblèm li pral ye. Ki pwoblèm cheri? Sa vle di telefòn nan m genyen. Ou ka ban m nimewo a, se ke ou ka pa ban mwen jodi a men kanmenm. Oh bon m se telefòn mari m si m al ba ou l kounya lè w rele li pran apèl la, sa w pral di la? Ah cheri, m ap jere sa. M ap jere sa. Hey, nou menm gason isi Pòtoprens, nou gen may. Kòman w pral jere pwoblèm nan, m se yon bwat pwoblèm. Bon cheri, kòm ou di m, ou p ap ka ban m nimewo a. Alò, ah waw, se ke m pa bezwen di w ka jere l, ou ban m nimewo a. M swete yon lòt fwa ankò, m ap kwaze w, se ke bèl bèl cheri. Se ke, bon, se mwen menm, m pa t ap kite w mache nan lari non. Sa k fè sa? Waw! M pa vle w vòlò non. M pa ta vle w vòlò cheri. E vre, kòm peyi a pa bon, se vre men sa pa pwoblèm pou m ka mache nan zòn mwen dakò? Ah, bon, ou wè jou an jou, se ke peyi a vin piti, bagay yo vin piti cheri. Ebyen, m pa prese non, m ale. Ebyen, ok cheri. M swete yon lòt lè m ap kwaze ankò. Ebyen, dakò. Babay. Dakò.